Bonjou, makomè. Bonjou. Ou vini ak bri sa la, ou konnen m gwo vant ke m ka sote nenpòt ti bagay. Ou toujou mache an bri. E ki jan w ye la, makomè? Sa w regle, makomè? M byen, gras a Dye, m la, m ap lite a vant sa. Ah, tèt chaje, makomè. Makomè, pitit, on zen m vin ba ou la, makomè. Zen? Ki zen la? Woy, Jezila fè on pakèt tripotay sou mwen, pitit. Jezila di konsa, wi, m gen 5 pitit pou 5 papa, se nèg m ap mache pran, se bouzen sal mwen ye, se mache vòlè bagay kay moun, on pakèt tripotay fi a di sou mwen, makomè. M santi m wont wi pou tout jan de bagay y ap di m. O, pitit mwen ap mache sal nan lari nenpòt ki jan, m pa ka mete yo lekòl, makomè. Makomè, m santi m wont pou tout bagay sa yo fi a di sou mwen an wi. Ou pa konn on bagay? Lè w pase je piman pike nan je m. Manman makomè menm vin di m la makomè. Sa w di m la vle di ou vle di m konn fè tripotay tou makomè? Epi w fèzè w ye, epi w tripotay ou ye. Sa m konn di sou ou? Sa m konnen, tout sa a zanmi w yo w ap pale anpil. Tout sa y ap di yo e paske yo konnen de ou, tout sa y ap di yo ou byen konnen nou konnen se sa w ap fè vre. Li di sa kounye a sa kè w fè mal pou sa w ap Sa di makomè w ap aplodi fi a sou tout sa l ap di sou mwen makomè. Se verite yo ye, tout sa yo di yo pa vre. Ou gon bann nèg nan lari, yon bann pitit gaye nan peyi a, w ap vòlò anndan. Bon makomè, sa k pou di w sa konn nan grip ou a si se pou mariw la li ye? Sa k pou di w makomè? Ou sa, oh sa pa rezone, yon sèl li ye, paw la se yon. Men sa k pou di w se pou nèg ou a li ye tou? Jan w ap mache nan lari a la blik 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 e anlè kòman. Ou menm ou pi mal, menm sandal ou pa genyen pou mete. Men sa k fè makomè m pa ka gen sandal? Lè a rive pou fè manje pou mari w menm lè a, menm manje ou pa ka fè, ou pa gen tan e zen sou zen ou kanpe sou zen. Men makomè son bagay m vin esplike w makomè, son bagay m vin esplike w. Tout sa y ap di w e vre, tout sa y ap di w e vre yo ya makomè, w ap moute sou mwen nenpòt kijan makomè. Ay di tout sa moun di sou mwen ke m di w yo makomè, w ap moute sou mwen nenpòt kijan makomè. Ou menm ki pou respekte m ou pa respekte m. Kòman m respekte w la makomè? M jis vin lakay ou m rakonte w bagay konsa w moute sou mwen. Ou landjèz fèzè tout bagay. Kisa m konn di sou ou? Sa w konn di sou mwen? M konn lè mari m di sou m, m te di mari w pitit anndan trip ou a pa pou li. Ou al di l sa? Ou al di l sa? Si m te tripotay, si m te tripotay, m t ap di mari w la konsa pou l ba w yon tès. Entonse ou mèt di tout sa m konnen, po yo pi mal wi. Po yo se gwo bagay yo wi anba nan ti mamit wi m konnen yo. M chita lakay mwen m ap panse a sa fi a di m vin rakonte makomè m, makomè m ou ye epi yo konsa w aji sou mwen. Te gen sa pou mwen? Depi m maten m poko menm manje, m pa ka pale anpil. Gade eta makomè m mesye, makomè m vin moute sou moun nenpòt ki jan. Non, vin bat mwen nan ti bout kay mwen an. W ap vin bat mwen. Eke makomè si yon moun vin rakonte yon bagay pa konsa pou aji makomè. Lapolis pa prale pou ou. Fout nan kay mwen. Bon si yo pa nan se makomè m konn jan m t ap aji a w ap janm rakonte w anyen. Ale ale wi ou pa bezwen rakonte m. Landjèz ou byen konnen tout sa y ap di de ou. Kounye m vin rakonte w bagay konsa w vin moute sou mwen. Se moun k ap mache kay moun makomè se trè kontan. Ale ale ale. Ale ale makomè. Ale ale. Hey, gen bagay pou wè isi. Tout sa y ap di sou li yo e verite kounya sa kè l fè l mal pou sa. Ay, depi ta di mari m lan de sa gade mwen menm m pral gade tout sa m konn nan mamit m pral di tout w ap wè. M tou pare la pou. Depi mari m lan ta vin poze m kesyon la m ap di mari m lan m ap vini apre sa m pral di mari m yo tout sa m konnen sou li. Genlè konnen egare w ye. Chak jou ou zen, ou zen, ou zen. Li byen konnen isi pa gen zanmi, pa gen depi w gen zanmi yo trayi w, yo pran mari w, yo pran tout sa ou genyen kounye a y ap vin pale anpil la. Li ban m plis 2 jou, menm dòmi l ban mwen.